Ey, sa tifi sa gen l gade m konsa? Yo, fi a ret la nan je w l ap gade w. Wè la zanmi, yo, ban m di w yon bagay. M pral ba w metòd sa. Lè yon fanm ap gade w, men kisa pou w fè zanmi. Rive yon moman, fanm nan bay vag. Li sispann gade w, li deplase. Kounye a zanmi m, ou te atann fanm nan t ap vin pale avè w? Hahaha. Yo, m sot di w zanmi m, menm lè fanm nan te renmen w pou l mouri, fanm nan p ap fè premye pa. Atansyon, nan tout règ gen eksepsyon. Gen fanm k ap fè premye pa pou l vin pale avè w, men l difisil. Sa di, li ra anpil. Sa vle di, si gen 10 fanm nan mond lan, ou ka jwenn 2 sèlman ki dirèk. Sa di, si l renmen w pou l vin di w sa. Men pa al gade sou mouvman franchiz yon fanm. Ti bout videyo sa, mwen pral di kisa pou fè lè yon fanm ap plede gade w. Sa se youn nan bagay ki rive chak grenn nan nou la. Pafwa, se timidite tèt ou ki fè ke ou pa apwoche fanm nan. Yon bann pawòl tankou, M pa bezwen pa al pale avèk li paske m konnen li p ap renmen m. Oswa, si pandan m al pale avèk li la, li voye m anlè l pa atrap. Zanmi m, wè tout ti bagay sa yo, nou pral jere. M pral moutre w kijan pou jere stil timidite sa ki lakay ou a, ak kijan pou sispann fokis sou bò negatif la sèlman. Sa vle di ke rive sou yon fanm k ap gade w trè trè fasil. Nou pral jere sa nan ti bout videyo. Ok, avan ke m antre nan videyo a, kite m remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl nou. A chak fwa ou abòne avèk chanèl la, ou kite yon like pou nou. E lè w kite yon kòmantè nan lòt videyo n ap poste a, n ap voye yon salitasyon espesyal pou ou. Wè zanmi m, lè yon fanm ap plede gade w, premye rega ou ba li a, sifi sèlman pou kreye tansyon ant ou menm avè l, e menm etabli ton an avan ke ou kòmanse pale avèk li. Alò mwen pral moutre ou kòman pou jere moman krisyal sa yo. E m konnen se yonn nan bagay ki vrèman difisil pou anpil gason lè ke yon bèl fanm ap gade yo. Espesyalman si yo pa abitye ak sa. Ok, avan m kòmanse, avan ke ou aji menm jan avèk yon nèg ki nan yon ti bout kwen, sè ke w ap tann fanm nan vin pale avèk ou, yow, apati de jodi, retire sa nan tèt ou. Si se yon fanm w ap tann pou ki fè premye pa, sa k rele fanm nan, nan djakout lòt nèg w ap wè l. Lè sa ke ou pral di, e m pi bon ke misye, m pa wè sa misye gen nan li konsa fanm nan wè nan li a. Zanmi m, ou ka lèd tankou baka epi w ap lote fanm wi. E pa fanm lèd non, bèl bagay. Ou gen dwa lèd tankou baka, m repete l 2 fwa, epi w ap lote bèl fanm. Lè ou rete nan yon ti kwen, w ap pran pòz nèg cool ou, nèg poze w, fanm nan ap pran w pou ti mawozo. W ap bay vibe mawozo. Fanm nan ap plede gade w, ou menm ou pran pakèt nan sèlman ap kraze vibe la. E sa fè w parèt tankou yon ki pè pale avè l. Lepli souvan, lè yon fanm ap plede gade, sèke ou enterese l. Tout sa ou dwe fè, se pwofite de sa. Pou rive sou fanm nan byen rapid. Mwen pral di w sa pou fè sou kijan pou rive sou yon fanm k ap gade w san l pa pran w pou yon mawozo. Premye sa ou dwe fè, se gade l tou. Make sure ke w gade l an retou. Medam yo renmen nèg ki prè a pase an aksyon. Nèg k ap swiv nou yo se nèg ki atire medam yo plis. Alò pran kontwòl sitiyasyon an. Donk, l ap gade w ke w konprann mesaj y ap eseye voye ba ou an. Gade l an retou, san ezitasyon. Si l ta gentan vire zye l yon lòt kote, anvan ou menm ou fè kontak vizyèl ansanm avèk li, gade l toujou kèk segond pou w ka kapte atansyon l. Li enpòtan ke pou w remake l. Sa k bèl nan sa sè ke gade yon fi an retou ka fè yon pakèt bagay, bagay ou pa ta panse. Bagay sa ka kreye tansyon seksyèl. E tout sa yo avan menm ke ou ouvè bouch ou pou di yon bagay. Make sure ke ou kenbe dominans nan rega ou yo. Pa aji tankou timoun ki fenk sot andeyò nan gade atè. Kisa w pèdi atè a? Ou pèdi yon bagay? Si fanm nan ap gade w an retou, kenbe nan gade l tou. Se konmsi nou chak la ap enjoy moman ansanm, san okenn mo pa soti nan bouch nou. Dezyèm bagay, il fò ke ou gen atansyon fanm nan, make sure ke ou souri. Senpleman, gade yon souri yon moun kapab briye jounen w. Yon souri avèk konfyans sa pèmèt fi a alèz ti mesye. E tou, bay plis konfyans pou l pale avè w. E sa moutre tou se youn nan nèg ki konn meyè fason pou apwoche yon fi. Yo, medam yo renmen de jan de nèg sa yo. Anpil, anpil. Alò, pandan ke w ap gade l, yn fwa ke w santi ou gen atansyon l, ti mesye, bay pi bèl souri ou te ka bay la. Oswa ke apre ou fin gen atansyon l lan, vire tèt ou on lòt kote epi souri. Vire je w gade l ankò. Sa pote yon sèten allure, luster nan vibe la. Wè tout sa yo mesye, sa yo voye yon sinyal ba li di ke ou vle apwoche l, ke ou vle konn plis de li. Ti mesye ok, men kèk bagay ou dwe evite fè. Pa fòse souri pou tenten pa voye. Kisa m vle di w pa la? Bon, se gason ye kanmenm, w ap toujou gon ti souri. Pa fòse souri pou pa l voye tenten. Mesye, relax nou. Bay souri a de fason natirèl. Sinon ti mesye, nou ka soti tankou yon vye egare ki pa konn sa n ap fè a. Se sa k fè li trè enpòtan depi ou se yon bon bon mal alfa, ou dwe pratike sa nan miwa lakay ou. Ti souri ki pi chèlbè a. Chak jou pou devni de souri ki trè enteresan, k ap fè w byen an. Ey ti mesye, san fòse. E tou chak jou l ap ede w san pwoblèm. Mesye ann ale. Twazyèm bagay ou dwe fè, pa pran tan pou w apwoche moun sa a. Piga w pran anpil tan pou w rive sou li. Wè la, m pral lage dènye teknik lan, pran l an konsiderasyon paske m prale. Apwoche fanm nan se meyè pati an. Raple w yon fanm k ap gade w se yon envitasyon ke l fè w. E ti mesye, m ap tounen di nou sa jik sa antre nan kràn nou. M ap di nou sa jiske nou kenbe sa. Fanm pa konn fè premye pa. Se gason ki fè premye pa. E se sa k fè medam yo renmen nèg ki agresif. E nèg ki kwè nan tèt yo. E egzakteman sa medam yo ap chèche lakay yon gason. Pwoteksyon. E si w s on nèg ki neglijan, s on nèg ki poze, sa yo sanble a feblès wi mesye. E atansyon bagay sa yo gate san medam yo. Lè yon fanm voye de sinyal, imedyatman nèg ki fè premye li ap twouve ki atiran. E blo, mouvman kò a enpòtan anpil ti mesye. Mache tankou s on mal alfa, pa janm manke anyen. Epi ti mesye mache dwat, pa gade dèyè. Ou pa ka nan gade atè, sa w pèdi atè a. Epi kenbe kontak vizyèl. M vle ou prete atansyon avèk yon dènye bagay mwen pral di la. Pandan w apwoche li a, pa kòmanse pale depi nan wout. Epi ti mesye kalme nou, pran letan pou fin rive kote l ye a. Respire ti mesye. Gade dwat nan zye epi di ou si de sa w ap fè a. Ti mesye, di sa avèk yon vwa swedizan. Kisa m vle di w? Raple w sa w di a pa vrèman enpòtan. Men se jan ke w di l la ki tout bagay la. Swiman l ap reponn ou, Kisa? Epi ti mesye gade, fè tankou ou pa t di anyen. Epi di, Anfèt, non pa m se Mikado, se Daline, pa vre? Mesye, kreye nenpòt non ki vin nan may ou a. M pa bezwen konnen si te non èks ou. Kreye nenpòt non. Alò, m bay non Mikado a, se yon egzanp. Tout non ke m ba li yo, se yon egzanp. Ou menm, w ap chwazi yon non pou bay. Bay non pa w. Ou menm, ou gen plis chans, se sou non pa l w ap tonbe. Si ke ou pa tonbe sou non l, l ap gen pou l korije. Non, m rele Darline. W ap di, m te konnen, m te konnen, se jis Junia se fiti pitit fi m m te nou gen pou n fè ansanm nan. Wè la ti mesye, la nou pase, la kanmenm l ap bay yon ti souri. La, selon repons li, itilize l pou rale lòt pawòl toujou. E si w ta renmen konnen kòman pou gen vwa swedizan, di m sa nan kòmantè a. Alò, ti mesye, aplike tout metòd la, epi n ap banm. Pa bliye like, abòne, lage dife nan espas kòmantè a. Mèsi pou yon lòt videyo.